Ni ki lè, ni ki jou Jezi ap retounen, men l ap retounen kanmenm. Jodi a, m vle w reprann plas ou. M vle w asire plas ou. Alafwa, li resisite. Se pou kwè ki. Frè m, sè m, ou menm k ap koute m, fè lapè avèk Kris, sèvitè. Bondye beni w. Mesaj pou ou maten an. Men m vrèman prese la, lè fini solèy la oranj. Ok, ok. Jezikri gen pou l retounen. Èske w fè lapè avè l deja? Non, men sèl ti pwoblèm m genyen, m pa kache di w sa, tout kote m pase, yo toujou ap di m yon sèl bagay, Jezi ap retounen, men m poko wè l tounen. Frè m, maten an, mwen vle di w sa, rete kwè ke Jezikri ap retounen, paske se nan Bib la menm li ekri, li di sa, Jezikri ap retounen vin chèche w, paske li prepare yon plas pou ou anwo. Pa wè ke w ap byen mennen isi, paske isi se pa plas ou. Plas ou se anwo. Pa gen anyen isiba ke Letènèl pa kreye. Se Letènèl ki kreye tout. Ebyen anlè a li kreye pi bèl bagay toujou e ou pral rejwi anlè a o dènye jou. Èske ou vle fè lapè avèk Kris? Kounye a, m konprann tout sa w di yo. Kòm m wè se nan solèy sa a Bondye anplwaye w pou vin preche m lapawòl la, la m oblije aksepte l. Ebyen dakò frè m. M kontan. Men èske aprè midi an nou gen yon sèvis nan legliz la? Nan legliz ki pi wo a la? Wi, pi wo a, nan kafou a, lè w rive, sou a men dwat. Epi se la nou gen yon rankont aprè midi a, ke nou swete ke. Enben ok, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, m ap pase nan legliz. Enben ok, dakò frè m. Ke Bondye beni w tande. Dakò. Enben dakò, pòte byen. Mèt la, se ou menm ki sous lavi a. Daprè mwen, se yon bagay k ap pale anba. Kiyès ki ye la? Monchè, papa, yon moun k ap preche, wi, k ap preche bòn pawòl la. Kisa l ap preche la? Men levanjil, papa. L ap preche levanjil. Maten an frè m, prepare w. M pa konn kiyès ou ye, men Jezi konn kiyès ou ye. Jezi konn kiyès ou ye maten an frè m. Sèvitè, Bondye beni. Ebyen oke. E maten an mwen vle di nou ke Jezikri voye m ba nou yon mesaj. Nou te konnen Jezikri te mouri pou nou, se pa vre? Wi, Jezi, wi, Jezi te mouri pou nou. Oke, oke. Ebyen, Jezikri prepare yon plas pou nou anlè a. E fò m di nou ke fòk nou kite peche. Jezi prepare yon plas pou nou anlè a. Kote n ap pase menm? Pa gen moun anlè kote. Non, Jezikri prepare yon plas pou ou, e lè w fin transfòme, e ou prepare w, ou nan kondisyon pou mèt la jwenn ou, se mèt la k konnen kòman w ap rive jwenn plas ou anlè a. Papa, Ebyen, kite m di w. An tande misye di Jezi ap vin chache nou. Jezi ap vini. Wi, Jezikri ap vin chèche nou. Paske sa ekri nan Labib la, ke li di, li mouri pou nou, e li resisite, l ale, l al prepare yon plas pou nou, men l ap retounen vin chèche nou. Èske nou pa kwè sa? Jodi a Jezi di l ap vini. M kwè, m kwè. Wi, l ap vini. L ap vini. Wi, Jezikri ap vini. L ap vin chèche w. Paske pawòl li se verite. Li pa konn bay manti. Ebyen, kite m di nou, si w te konn rayi moun, w ap oblije renmen moun. Ou te konn joure granmoun, fò w pa joure granmoun. Ou menm pitit mwen, fòk ou respekte papa w. Fòk ou respekte manman w. Ou konprann? Ou menm tou, fòk kite ti fanm yo an repo. W ap di byen. Wi, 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 wi. Dayè, moun pa chanje yon sèl tan. Se de pezape w ap fè esperyans nan Jezi Kris. Epi konsa w ap vini. Wi, wi, wi. N ap lapriyè sou sa. N ap lapriyè. N ap lapriyè sou sa. Pitit mwen, pitit mwen. Kanpe w, papa w k ap pale avè w. Papa w. E fòk mwen di w, fòk mwen di w. Epi tou, fòk toujou fè ti leson pou li, ou konprann, pou l pa manyen bagay moun. Ou konnen se timoun. Nou fè twòp peche. Nou fè twòp peche, men se Jezi Kris. Jezi ap vin dèyè nèg ki te klouwe l yo, mwen m pa t gen anyen a Jezi. E m te di nèg yo pa klouwe Jezi. Wi, e nèg yo te klouwe Se nou tout ki peche, se nou tout ki peche. Mwen te klouwe. Sa pou bon ale. Bay Jezi. Ebyen ok, Bondye beni nou. Ok. Pa fè tèt di, paske Kris pa lwen retounen.